Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki se kòman w kapab swiv yon kou sou entènèt, sou telefòn ou, sou tablèt ou oubyen sou laptòp ou. Avan menm ke n kòmanse, n ap mande si w poko abòne ansanm ak chanèl la, fè sa pou w kapab toujou ankouraje nou pote ti videyo pou ou e pa bliye pataje videyo nou yo ak zanmi w ansanm avèk fanmi w. Nan deskripsyon videyo sa, n ap kite plizyè sit entènèt pou ou kote ou ka chwazi nenpòt nan yo pou ou kapab swiv de kou m panse ki ap trè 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 enpòtan. Pami yo genyen ki ofri kou gratis, konsa tou ki ofri kou kote ke ou dwe peye. Men, se pa anpil kòb. Pa egzanp, mwen gen youn nan sit sa yo ke m swiv plizyè kou sou li deja. Se li menm m pral itilize la pou m kapab montre nou kòman nou kapab fè sa. But, san nou pa rete twòp, nou prale egzakteman sou Google. Se sou Google nou prale. Nou ap ekri Udemy, oubyen Udemy si se an franse, .com, .com oubyen punto com, nenpòt jan w vle l la. Epi, lè w rive la sou sit sa a, premye bagay w ap fè, ou prale la pou w al enskri. Ou klike la. Lè w fin klike la, w ap ekri sou kote, w ap klike sou kote ki ekri s'inscrire. Ou klike sou li la. Epi la, yo mande w pou mete non w. Pa egzanp, mwen menm, m te deja gen kèk enfòmasyon la, se sa k fè w wè yo reban mwen yo ankò. Men ou ki vini pou premye fwa, ou p ap jwenn enfòmasyon sa yo. Ou prale la, w ap ekri non. Pa egzanp, m ekri John, John Janvier, pa egzanp. Se yon bagay m ap jis montre w. John Janvier. M mete yon email la. Pa egzanp, mwen mete email sa ke m genyen ki se Encuestador Católica Universidad Católica. La m mete email sa. Epi m ale la, ou kreye yon modpas. Pa egzanp, m kreye yon modpas ki gen 4 chif. Kote ke mwen mete 1, 2, 3, 4, pa egzanp. Epi m klike la. M klike sou s'inscrire. Yo mande m kòd sekrè a, l sipoze gen 6 chif. M ap mete 6 chif. 1, 2, 3, 4, 5, 6. M klike sou OK. Epi, lè m fini, la, mwen deja sou sit entènèt la pou m swiv nenpòt kou m vle. Pa egzanp, si w ap chèche yon kou, ou ale la, n ap chèche yon kou, pa egzanp, enfòmatik, nou ale la, nou ekri enfòmatik, enfòmatik, Li ban mwen l an espanyòl, informática. Mwen klike la. Rezon ki fè l ban mwen l konsa, se paske telefòn mwen an li an espanyòl. Kidonk, imedyatman m fè rechèch la, li ban mwen l an espanyòl. La, nou wè tout kou enfòmatik ki genyen la. Pa egzanp, la nou wè gen kou ki a 18 dola, gen sa ki 19 dola. La, se konsa. Men, sit entènèt sa, dèfwa kou yo konn desann. Dèfwa yo konn a 9 dola, 10 dola, 11, 12 dola. Ou ka toujou siveye nenpòt lè yo desann pou w kapab pran kou pa w la. La, depi w fin rive la kounye a, w ap klike, w ap chwazi, pa egzanp, m chwazi premye kou sa, m klike la. Epi la, yo di m pou m ajoute o panye. La, ajoute o panye. Si pa egzanp, m poko ap achte kou a, men m wè kou a se yon kou ki enteresan, m ka jis mete l nan panye m nenpòt lè m bezwen l, epi m jis al nan panye a, m pran l. Pa egzanp, m klike sou ajoute o panye. La, mwen ajoute l nan panye m. Wè anlè a la, se li ki panye a. Nenpòt lè w bezwen, annik klike la. Epi, w ap wè kou sa a ke w te mete nan panye a. W ap jis klike sou peye. Epi, pou fè pwosesis yo pou peye yo la. La kounya, si pa egzanp w ap viv Ayiti, ou dimwens kèlkeswa kote w ap viv la, ou poko gen kat de kredi, ou ka toujou fè yon zanmi, yon fanmi peye pou ou sou kat de kredi l nan espas sa yo la. Ou dimwens, ou kapab kreye yon kont PayPal. Men, kont PayPal la, pou kreye l, fòk ou gen yon tarjeta, ou dimwens yon kont ki pou kapab asosye l ansanm avèk kont PayPal la, pou kapab transfòme kòb ou genyen sou tarjeta sa, sou kont sa, an dola ameriken. Pa egzanp, ou gen yon kont Unibank ki an goud. Epi, PayPal la ba w aksè pou kreye yon kont. Lè w fin kreye kont la, kounye a pou transfòme yon kantite kòb ki sou kont an goud ou an, pou transfòme l an dola. Paske kou yo se an dola ke yo ye. M panse se yon lòt videyo m ap fè pou nou pou m ka montre nou kòman nou kreye yon kont PayPal. Men an atandan, ou ka toujou itilize yon zanmi oubyen yon fanmi w ki gen kat de kredi pou w kapab peye kou a pou ou. Nou fin rive la, nan espas sa a la, e moun nan ap mete non ki sou kat de kredi l la, nimewo kat de kredi a, l ap mete tout enfòmasyon yo, epi kou l fin mete yo, l ap klike sou terminer le paiement. L ap klike sou terminer le paiement. Imedyatman l fin klike la, w ap genyen aksè ansanm avèk kou a. Chak fwa ou bezwen moute sou kou a, w ap jis ale kote ou wè m te ale ansanm avè w talè lè w t ap enskri a. Ou jis antre tout enfòmasyon, ou antre non w, ou antre kòd sekrè w, epi imedyatman ou fin antre yo, ou gen aksè ansanm avèk kou a. Se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou ou. Ou ka toujou ale nan deskripsyon an, pa bliye m kite plizyè sit entènèt ki gen, ki bay aksè ansanm avèk kou gratis e gen nan yo tou ou sipoze peye. Ou ka toujou klike sou yo, ou enskri dabò, ou mete non w, ou mete email ou, oubyen correo electrónico w, epi tou ou kreye yon kòd sekrè. Lè w fin kreye yon kòd sekrè, epi ou jis chèche kou ke w renmen an, kou ke w bezwen an, epi si se gratis, w ap jwenn aksè pou gade l gratis. Pa bliye, sou sit sa tou, gen kou ki gratis. Genyen de kou ki gratis. Si w ap fè rechèch, ou kapab jwenn. Men mwen menm ki ap evite fè videyo a two long, mwen jis rete la, m pa ale pi lwen. Mwen rete la, mwen pa ale pi lwen. M panse nou ap konprann ase byen. Jan m abitye di l, se te yon plezi pou m te pot ti videyo sa pou nou. Si w poko abòne ak chanèl la, fè sa. E pataje videyo nou yo ak zanmi w ak fanmi w. Tchaw!